Bon, avan n kòmanse videyo sa, m ap di w, si w pa wè seri videyo m fè konplètman gratis ki disponib sou chèn YouTube mwen an, al gade yo paske w ap aprann anpil kijan pou w vann sou Amazon. Bon, nan videyo sa, nou pral wè yon metòd ke nou menm vandè sou Amazon, nou itilize pou nou ka chèche pwodui pou n vann sou Amazon. Paske lè w ap vann sou Amazon, fò w chèche pwodui pou achte pwodui a ba pri, an apre pou vann yo pi chè sou Amazon. Gen anpil metòd, gen anpil, anpil, anpil metòd. Sa m ap di w tou, mwen gen yon kou, yon kou peyan ke l ye, m ap kite lyen nan deskripsyon an pou ou. Epi, nan kou sa, m mete nenpòt 9 metòd kijan pou chèche pwodui. Sa se yonn ladan l mwen mete gratis sou chèn YouTube la. Ok, bon. Pa bliye abòne w tou epi like videyo an, si w gon kòmante epi si w gon kesyon tou, m ap reponn avèk kesyon. Nou pral kòmanse. Metòd sa se metòd eBay Amazon. Ok. Kijan metòd eBay lan fonksyone? Lè w ap gade sou eBay, pwodui yo, majorite pwodui sou eBay yo, genyen yo prèske sou Amazon tou. Men, sou eBay yo pi ba pri. Sa vle di ou ka achte yo sou eBay pi ba pri, ou al revann yo sou Amazon. Men, fò w chache pwodui an. Bon, kisa n ap fè? Premyeman, lè w ap chache pwodui pou vann, fò w toujou met nan tèt ou di, ki kategori pwodui ke w bezwen. Ok, si w vle vann tenis, si w vle vann rad, si w vle vann whatever. Kòm mwen menm, mwen renmen vann jwèt, m pral gade pou m wè. M pral gade lan kategori jwèt. Pandan sou eBay, ou chèche kategori jwèt. Ann ale, games, pa games console. Atan. Ok. N ap chèche la, kategori jwèt. Bon, lè w nan kategori jwèt, sa w fè, ou ann antre lan, gen, w ap chèche. W ap chèche pwodui, ou gade pri, lè w wè yon pwodui tankou la ki yon ti jan, ou wè di, ok. Pa egzanp, nou, ann jis pran egzanp sou sa, n di, ban m gad sa pou mwen. Ou wè sa a 8 dola, ou di, kèt, pwodui sa, la 8 dola. Ban m, kounye a w di, ban m gade pou wè. Epi, ou kopye lyen an. Ou ale sou Amazon, epi ou al gade ki pwodui sa li menm, li disponib sou Amazon. Lè w antre sou Amazon, w ap gade, w ap gade. Boom! Nou jwenn li. Wi, sa e menm pwodui an. Ou gade pou wè, fò w verifye pou wè, èske se menm pwodui an. Klase, jan, bla, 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 ou gade, ou gade. Epi, ou ale sou Amazon, ou gade pou wè si se menm pwodui an. Do you still got? Ok, petèt sa ka yon lòt vèsyon ladan, jan m ap gade la. Âge 6 ans, 6 ans et plus. Fò gade, ok, âge 6 ans et plus. Ok. M panse ke menm pwodui an li ye, paske petèt yo konn mete foto po an ti jan diferan, wè lè w ap gade la, gen plizyè foto po, men se menm pwodui an li ye. Epi ankò, ou ka desann anba pou wè, wè li, wè gen lòt menm foto an, epi ou menm tout sa pou fè, se jis chèche l pou wè, chèche sa ki idantik avèk sa. How do you stick up? Ok, nou al chèche mo a, e menm pwodui an li ye, men. Wi, wi, menm pwodui an. Bon, m al nan kategori jeu lan sa pou m wè, pou m swiv yon bagay. M ap etire lyen an pou m wè èske Amazon li menm kalifye l tou. M desann. Ok. Wè. Bon, jan m di w lan, nou pral analize sa. Ok? M fè yon videyo kote m moutre nou kijan, men sa se lan kou koupe an li ye, kijan pou analize yon pwodui pou èske se yon bon pwodui li ye, èske se yon bon pwodui ke w ap ka vann, ok? M itilize pa egzanp, lè w ap gade plizyè lojisyèl, moutre nou kijan pou nou li grafik sa a. Lan koupe an, moutre nou kijan pou nou li grafik sa yo, ok? Pou nou ka konnen Èske se yon bon pwodui ke w ap vann rapid? Èske se pa yon bon pwodui ke l ye? Ok, wè lòt sa, se yon lòt pwogram ankò, lan kou an m moutre nou kijan pou nou itilize tout grafik sa yo nèt pou nou ka konnen èske se yon bon pwodui. Ok. Jan n wè an, nou ap di nou jwenn li, menm ki m wè imaj an ti jan, an ti jan diferan, men nou jis bezwen pou nou konprann konsèp la, kijan pou nou chèche. Sa vle di lè n ap chèche tou fò n pran tan nou, nou chèche pwodui, nou chèche pwodui epi n gade. Pa egzanp, lè w ap gade la, ou wè li a 16 dola konbyen, epi la, konbyen w wè li, ou wè la, la 6 dola, ok? 6 dola, ou wè la 6 dola epi, ou gade, ou gade kijan shipping nan ye, tout bagay sa yo, m kwè, m chaj 0, tout bagay sa yo, yo p ap menm chaj ou menm, ok, epi, ou gade pou wè, ou chèche si w wè, pri an, premye sa w gade, ou gade èske pwodui an idantik. Dezyèmman, ou gade èske pri an pi ba pri ke pri yo menm y ap vann li sou Amazon. Ou kontwole shipping nan, ou kontwole tout. Depi y ap vann li pi ba pri, ou jwenn li pi ba pri sou eBay, kounye a la, pwodui sa li menm, epi w fè yon analiz, ou wè se yon bon pwodui ke li ye, yon pwodui ke w ka vann, epi tout sa w fè, ou jis achte l. Ou jis achte pwodui an, epi apre sa, bon, w ap mete l vann sou Amazon, m fè videyo kijan pou w met pwodui, kijan pou w vann tout bagay sa yo. Nou pral gade yon lòt bagay ankò. Pa egzanp, pwodui sa. Lè w ap gade la, li vann 4 dola. 4 dola 10, ok? Epi, sou Amazon, li vann prèske 24 dola, ok? Prèske 24 dola. Sa vle di, pwodui sa li menm t ap chèche se yon bon, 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 bon pwodui li ye. M pa menm konn si m p ap achte l. Se yon bon pwodui li ye. Epi, ou kalkile, fò m fè yon kalkil avan, men, ou kalkile pou di, ok, 4 dola, epi, la, 23 dola, epi, sa la li menm, w achte l. W achte l, lè ou fin livre li, epi ou mete l revann sou Amazon. Gon pakèt moun ki ka di, ben, poukisa yon moun ap achte l sou Amazon, epi li pa al achte l li menm sou eBay? Moun nan li menm, li pa panse konsa. Moun nan li menm, se sou Amazon li ye, li wè pwodui sa, li renmen, li pa pou di w li menm, li pa vandè, pa pou di w li pral panse menm jan avè nou, pou l al chèche sou eBay, pou l al fè yon bagay. Konbyen fwa ou menm ou pa achte yon pwodui sou Amazon pou al kouri al gade menm pwodui an pou chèche? Moun yo pa panse konsa. Yo bezwen pwodui an, boum. Yo parèt sou Amazon, yo chèche l, yo jwenn li, yo jwenn li a tèl pri, y achte l, yo konnen livrezon ap fèt rapid epi yo fini. Bon, sa se yonn nan metòd ke nou menm nou itilize pou n chèche pwodui, men e pa pou di w sa gen pi bon metòd toujou. M kwè gen nenpòt, m gen 9 metòd m mete an atandan lan koupe an, men gen plis metòd toujou m ap mete. Epi tou, fò w aprann kijan pou analize yon bon pwodui. M eksplike tou kijan pou nou menm pou n ka konnen, pou n li grafik sa. Paske se akoz de a lèd de grafik sa ke ou pral konnen si yon bon pwodui, èske pwodui an se yon pwodui k ap pran 2, 3 jou pou l gentan vann, e si se yon pwodui k ka pran 1 mwa pou l vann, e si se yon pwodui k ka pran 3 mwa oubyen 6 mwa pou l vann. Ok? Bon, m ta Si w renmen videyo sa, pa bliye kòmante, like videyo an. Epi, al verifye lis kou, lis videyo ke m gen yo, al gade yo sou YouTube pou w ka aprann plis sou biznis Amazon nan. Tchaw!